BS Studio. Mezanmi medam, kòman pwopozisyon sa pral ye la? M pa anyen m pral fè non, paske lè pwofesè a vini m pa janm konprann anyen. Mwen toujou pa konprann. E mwen? E ou menm Jerry? Anyen non. Pitit, jounen lekòl sa fè tèt mwen fè mal. W ap di, tout sa mèt yo fè jodi a pou mwen se maji. Ann fè ti koze la. Anyen. E mwen pa bezwen fin konn koze non. Ebyen, genlè n ap double. M p ap double non mwen. Mwen menm tou, m p ap ka ret double non. Bagay sa. Double lekòl ankò. Bagay sa pa egziste ankò. E yo fè m konprann, yo di yo p ap fè repriz pou nou. Pa gen repriz. Kòman p ap gen repriz sa? Wi, se konsa direktè a te di, p ap gen repriz pou nou. Pa gen repriz? Non. Pito fè fo kanè, olye m rete. Se sa m pral gade jodi a. Tou pwofite fè devwa sa. Lè Sofia vini, l ap fè lòt la. Kisa? Gon lòt ankò? Oh, m pa ka menm fè sa epi gon lòt ankò? M p ap toude mwen non. Betty, ou pa ka tande pale de lekòl menm? Medam, ou tande mwen pale de lekòl ou a, tande. Ah non, sa s on maladi. Mwen lide pati m ki nan tèt mwen la. Mwen menm tou cheri. M gen zen pou ou piti. Ou pa janm pa sou zen ou menm. Ou pa janm wè Fedou nan klas la? Fedou? Si m ap raple m byen, sa gen 2 ou 3 semèn Fedou pa nan klas la. Devine sa l gen. Inifòm li chire oubyen tout? Lajan lekòl la pa ka ranbouse. Se sa w panse? Gon zanmi m yo rele Kòlnchna k ap ban m yon zen. Li pa konnen si Fedou nan menm klas avè nou. Li di m pitit, Fedou al ak yon ougan nan bouda. L al pran bèl chans. Gon dyaspora ki vin nan fèt chanpèt pitit. Li pa wè lòt moun li renmen, se Fedou non. Wi. Aktyèlman la Fedou Etazini. Kisa? Jan w tande l la. Kiyès Fedou? Etazini ou di la wi. Wi, Fedou ti tchanga, pitit tchanga. Ah non, m p ap kwè w. E pa Fedou pitit chany lan? Wi, se Fedou. Non, ah non, Betty. M p ap kwè w menm. Mwen menm m p ap rete konsa non mwen menm. Fedou. Talè. Non, m p ap rete. Fedou Etazini. Madan Pyè? Cheri! Cheri, wi? Cheri! Pote yon vè dlo pou mwen silvouplè. Cheri genlè frijidè a gen yon ti pwoblèm wi. Bann vin avèl cheri ok. Wi etazini pitit cheri nou ap imilye a. Non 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 m pa dakò m pa dakò Fedou. Mwen pap rete konsa non pitit. Medam. Sè a nan lari. Sè Modline resi kite w sòti? Ah, ou konnen, depi sa fè lekòl l ap kite m sòti. An palan de sa, m ta pral pase lakay ou wi, e lide m ki di m fè wout sa. Madanm sa te gentan vin chèche. Ou anreta. An palan de sa, mwen kay nan men nou papa. An travay. Ou tou deja gen pwoblèm li la ou vin a yon bagay liv. Ou menm sa Betty, ou pa vle pale de, ou pa vle tande pale de lekòl menm. Sa son pwoblèm? Telefòn pa la? Oh, e se pa telefòn ou gen, ou ka rale avèl ou pa ka rale l, ou konn sa? M pale lòt Betty ankò mwen menm. Medam, nou pa janm ka antann nou menm. Ou pa wè se de bagay lekòl l ap pale m ou menm. Sa vle di nou toujou sou diskisyon? Fè la tande pitit, m gon zen pou ou. Banm zen non pitit. Hey, m konnen se sè legliz ou ye. Ah, lekòl la ou menm. Pale tande Steph. Bal zen an mwen pitit. Ba pale, pale vye koze w la tande papa. Ou pa wè ou pa wè Fedou nan klas la? Wi, si m ap raple m. Gen 2 semèn m pa wè l. Sa l genyen? Li vwayaje! Oh, mèsi Jezi, m kontan pou li timoun. Oh, sa n gen la? E pa mouri nou di li mouri non. Se mouri nou te vle pou li? Nou menm, nou menm medam Lenbe, nou pa vle yon lòt k ap pwogrese. Sa fè nou pa vle peyi a avanse a wi. Epi lè w rete toujou, ou fè setan lekòl, w ap al nan inivèsite, ou poko janm avanse ou menm. An palan de sa, ann travay tande, paske m prese, manman m te di m pa rete. Ann ale. Pandan w ap pale de devwa, nou n ap pale de vwayaje. Ebyen oke cheri, lè nou sot travay n a rele m. Oh. E pa ti penbèch la vire do l ale? Cheri. Wi cheri. Tèt ou cho konsa bebe, ou pa janm al manje. Sa w di nan jounal sa konsa? M ap fè yon ti lekti cheri. Ah cheri, fò al manje bebe, fò al manje. Epitou m te vrèman bezwen w anpil wi. Bon cheri. Wi, fè yon ti chita. Gen yon remak m ap fè isit la nan kay la la. De Sofia. Zanmi l yo. M pa renmen zanmi yo, zanmi l yo ditou non. Pou abiman yo. Paske lè y ap vini la, y ap mete ti rad kout isit la la nan kay la la. Ah cheri, ou pa lè moun k ap mete rad kout ki sa sa, se sosyete sa ki pran rad kout la pou yon bagay wi. Ou pa lè moun k ap mete rad long ki pa bon moun. Ban m di w sa byen. M dakò, m dakò avè w sa w di a la wi. Men, sosyete a pa bezwen konnen kòm de abiman n ap pran yo. Rad kout yo. Yo jije nou pou sa wi. Ah cheri, pa sa cheri, gad kòman w depose, pa sa cheri oh. Non. Ah cheri, non, m pa kontan. Non cheri. Non, ban m di w sa byen paske m pa renmen abiman sa yo menm. Cheri, pa sa. Dayè se pa pitit nou an ki mete l. Non menm si sa, men yo gade nou mal tou wi. Cheri, yo gade nou mal. Pa sa cheri, ah, ou pale twòp cheri. Non, paske tansyon m gentan monte m isit pa byen la wi. Isit pa byen la. Lè ti makak la al fè wout li tande, fodwe lè l gran pase manman l ki fè l. L ap vin pran pòz tifi chanm, mademwazèl bon. Kote w ale la? Ou pa menm kote l ale la non. Ou konn ki bò l te sòti? An koze. Ann pale bagay serye tande cheri. Pale de sa, kisa m ap fè menm? M bezwen plan pou n al anba wi. Kote Fedou t ale a? Ok, men kijan n ap fè sa? Jodi jounen koulè. Sa w panse si nou tou ale? On bon okazyon vre wi, men nou gen pwoblèm mwayen. Jodi, manman m pral nan repousman. Mèkredi swa m ap pran nan kòb la. Se vre? Ah ah, bon m bezwen vwayaje, w ap vin di sa. M pa ka kite w fè kou sa pou kont ou pitit. Ou konnen ti lepè k ret bò lakay la? Kiyès? Bòs Djo, ou pa sonje? Sa k pa gen dan? Ah, ou pa bezwen bat tapaj sou mwen. Ou mèt pale chouchou. Ou konnen l renmen m? M pral pase yon plim poul sou li pou m fout lonbi l cheri. Bonswa manmi. Ou te deyò wi. N ap fon ti pale. N ap fon ti pale la wi. Kote w te ye a cheri? Ah manmi, dèyè a m te ye wi, m t ap fon ti etid. Nan jounen? Wi m fè sa wi manmi. Sa w gen pou fè jounen yo mare konsa a? M pa gen anyen non manmi. Banm di sa byen. Yon bagay m te vle di wi. Apwopo de zanmi w yo. Paske a chak fwa ti zanmi w yo vini la, abiman y ap pran la, abiman y ap pran. M pa dakò non. Ah papi, yo pa banm move konsèy non pa. Non menm si sa, menm si sa. E pa, ki moun ki mèt kay la? Ah ou ki mèt kay la men cheri, se pa, ou pa loge rad pitit nou an? M dakò, men se mwen ki mèt kay la. Wi se ou ki mèt kay la men cheri, bon li pa enfliyanse ou, pa wè kòman l abiye. A papi, m gon bagay pou m di nou wi. Men pwoblèm nan, e si l ta mande m yon plumen? Bagay trè fasil cheri. Kòman? Yon kotèks ak yon diven ak gwo sak trè rapid. Oh, kòman sa? E ta ou ye? W ap pran kotèks la, ou vide diven an sou li, ou mete l la. Ou gen peryòd. Sa twò fasil pou nou ta regle cheri. Ou konn kou wi manman. Misyon akonpli. N ale tande tande bye. Mwen konnen egzamen an pwòch, m pa bon ni nan fizik, ni nan matematik, ni nan chimi. Medam yo te envite m pou m al fè yon ti travay, men m pa konn si mwen ka fè l tou. Ah ou mèt ale cheri. Eh non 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 pa fè sa. Oh. Kòman sa? Non poukisa ou te ale la? Oh bon cheri travay li di l pral travay oh. Non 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 pa dakò. Poukisa? Bon cheri timoun nan pa ka al travay. Timoun nan gen granmoun? Oh wi papi. Oh si yo pat gen granmoun kouman ou tap fè la papi? Anben yo gen granmoun konsa konsa vin nan kay mwen an? Cheri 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 fache twòp poukisa ou fache konsa? Kòman sa kòman sa se fè? Ah cheri poukisa ou pale konsa? Ah cheri. Non non m pa kontan non. Konsa cheri m te dwe travay non m prale wi cheri. Anben ok m pral kite ale. Oh mèsi papi. Ok mwen bay fò priye pou avan. Dakò papi. Ok. Fò nou priye pou l anvan wi. Vini. Senyè Jezikri. Men bèl pitit ou an, ou ban nou, Senyè. Li pral travay paske nou vle li reyisi. Paske se nan ou menm siksè a ye. Men timoun yo, zanmi l yo tou, ki pral avè l yo, pou yo pa enfliyanse nan vye bagay, Senyè. Pwoteje l pou nou nan wout la. Amèn. Epi tou, w ap prale. Tande, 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 w ap prale. Men m krache la, fò w gentan retounen. Dakò, papi, bye.